Frè m ak sè m yo, an nou desann nou nan lapriyè nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè premye. Frè m yo, mwen te moutre nou kijan pou n mennen bak nou si nou vle fè Bondye plèzi. Wi, mwen konnen se konsa n ap viv vre. Men kounye a, m ap mande nou nan non Senyè Jezi a, tanpri, chèche viv pi byen toujou. Nou konnen tou sa m te moutre nou, avèk otorite Senyè Jezi te ban mwen an. Men sa Bondye vle pou nou, se pou nou viv apa pou Bondye, pou nou pa lage kò nou nan imoralite. Pawòl Bondye vivan. Papa Bondye ki anwo nan syèl la, avèk pawòl sa a, mwen desann mwen ajenou devan ou. Mwen di w yon si gran mèsi kote w te ba nou fòs ak kouraj, ou te fè nou dòmi, ou fè nou leve. Gen moun ki pa gen chans wè nwit lan, Senyè, men w fè nou yon gras espesyal malgre nou peche. Ou fè nou gras. Nou di w yon si gran mèsi. E moun ki dòmi k pa wè nwit lan, Senyè, se pa pi bon nou pi bon pase yo, men se yon gras espesyal ke w fè nou. Papa, m ap mande w maten an pou pase vizite moun ki kouche sou kabann lopital, pase vizite moun ki nan prizon, ki pa konn pouki yo nan prizon, pase vizite moun ki san sekou yo, pase vizite moun ki ta renmen fè sa m ap fè la men ki pa kapab. Senyè, fè yo konnen nou tout la se yon sèl nou ye, malgre se peche nou k ap kale nou, men Papa ou pa lage nou Senyè, ou gen pou vin delivre nou Senyè, paske nan Matye 7 vèsè 7, ou di frape wa louvri, rele wa reponn, e mande wa jwenn. Tanpri Senyè, n ap mande w pou ba nou fòs nan levanjil, pou pa kite nou tonbe, pou pa kite èlmi an pousib nou, pou pa kite èlmi an chache lage nou atè Senyè. Tanpri Papa, ba nou fòs ou pou nou konbat avèk èlmi an, paske Senyè, èlmi an lage dèyè nou. Tanpri Senyè, pa kite nou sòti wont Yawe. Se ou menm ki Bondye Papa. Tanpri Etènèl mon Dye, se nan ou nou mete tout konfyans nou Papa. E maten an m ap mande w, tanpri vizite tout moun ki pral travay, sa k ap moute machin, sa k ap moute moto, sa k ap travèse lari Senyè. Pran kontwòl lavi yo Yawe. Pran kontwòl lavi yo Papa. Èlmi an lage dèyè nou Senyè. Èlmi an fè san nou koule anpil. Malgre se peche nou k ap kale nou. M ap mande w pitye pou moun k ap soufri yo Senyè. Pitye pou yo Papa. Pitye pou yo Papa. Gen moun ki ta renmen fè sa m ap fè la, men ki pa kapab Senyè. M ap mande w Papa, al soufle fòs ou nan feblès yo, al ba yo prezans ou Senyè Papa, di yon mo Papa, yo kouche sou kabann nan, yo pa ka vire kò yo Senyè, gen ki ta renmen jwenn de jenou an, pou yo mete atè Senyè, pou yo ba ou glwa, pou yo rele w, men yo pa kapab jwenn ni Senyè, se kouche yo kouche sou do, se moun k ap soutni yo, men Papa w ban m de jenou an, mwen di w yon si gran mèsi, pou m ba ou glwa, onè, lwanj, ou menm sèl ki merite l. Senyè tanpri, pa kite nou fè bak, pou èlmi an pa ri nou, pou èlmi an pa fè sa l vle avèk nou Senyè. Se nan ou nou konfye nou Papa, se nan ou nou mete konfyans nou Senyè. Pa kite nou sòti wont gran Papa. E Papa, nou pa vle pou èlmi an bat bravo sou do nou, pou l mande kote Bondye n ap sèvi a. Tanpri Senyè reponn lapriyè m. Konsa o non de Jezi mwen priye w. Nan non Papa ak Pitit la ak Sentespri a. Mèsi Senyè. Amèn, amèn.